Ou pa konn kòman l rele tou? M pa konnen l non. E nou menm? Poukisa nou vin debake sou mwen la menm? Ki kesyon gen pou poze la menm? Ou pa gen kesyon pou poze nou. Frekan, manzè frekan. Bon, w mande m pou yon moun jan m pa konnen l, ou oblije ap bat mwen konsa. Elimine manzè. Ou wè? Ou wè? Bon deal sa w wè. Wi, tout bagay byen pase. Kounye a ou wè G-Max nan ba yo? Bon, m wè tout bagay wi. Sof ke m ap reflechi toujou pou m konn sa m ap fè. An gen reflechi toujou la? Wi, gen reflechi. Non, pa gen reflechi, reflechi toujou. Ya, wè, wè, m fin fè deal la, m separe kòb la avè w. Paske m gon lanmou k fò pou ou. Pa di lanmou an m konprann li. Ban m di w yon bagay, e si G-Max t al fè jan de trik sa paske li tande yo kidnape m? M pa fin kwè, m pa ka kwè ke G-Max nan jan de bagay sa yo. Kisa gen ankò w bezwen kwè la toujou? Pa wè sa m di w la? Bon, ban m di w, ban m di w. Tankou pil moun ou te wè ansanm avè l a zam yo. Ki moun yo ye? Wi, G-Max te di m se nan loto li gen yon bagay konsa, m pa sonje. Se ban m di w, loto l ap pale a sa se kaka ti bèt li ye. E pa kenn nan loto. E machandiz sa l te vin vann nou an. Dèyè m moutre w tout machandiz yo. M voye machandiz yo ale deja. Men fò m ta rekwaze a G-Max ankò. Baby, ban m di w. Wè kwaze pou rekwaze avè l, se pete ba l. Dayè ban m di w, m pral moutre w tire pou kèlkeswa sitiyasyon w ta twouve w, pou w pa anbarase. M ap swiv toujou. Ban m reflechi. Mezanmi! Mezanmi! Kè sa? Gad on dyaman! Anmwey! Woy! Apa l mouri? E pa ti fanm sa toutan m ap pale m di l konsa e nonm ni moun yo ye pou l pa mache nan lari a. Li anmède bouda l twòp. An yo touye l? E pa dat m ap pale l. Pwovèb la di w non sa w renmen ladan l ou mouri. Li pa ko mouri. Epi yo te fout li nenpòt 50 bal. Dyaman sa twò bon. Baz, menm lè li pa ka bon mwen plis kòb pase w, mwen fò m jwenn kòb. E l pa ka ba w plis kòb pase m. Apa w rantre anba bouch mwen, sa w vle di m la? O kisa m vle di w? Chè, ou konnen mwen menm kiyès mwen ye deja. Ou konnen kiyès mwen ye deja. Anben tire m non. Mezanmi Stardens mete konfizyon nan kan enmi an epi li menm li poze l yon kote se kòmsi li te mete moun yo nan diskisyon epi li menm li poze l yon kote lap gade tout sa kap pase. Ebyen jan nap swiv la la Stardens ki te sove avèk tout dil lan sou Gmax ebyen Kounya la, Stardens avèk madanm G-Max nan men l ap byen pase, se byè y ap bwè, se mèt di se ti bagay lanmou k ap fèt. Epi li lage tout lòt moun yo nan pwoblèm, menm nèg ki te ansanm avèk li yo, li pa jere yo, e nèg yo la yo anvi goumen antre yo. Nou wè Ti Richa ki te rale zam sou lòt patnè a e nèg yo ap fè gwo diskisyon nan raje a paske Stardens te ba yo randevou nan raje a e Stardens pa janm vini, se plezi l ap pran avèk madanm G-Max. Nou wè gwoup G-Max la li menm ki pa pè mete vi tout lòt moun ki nan zòn nan yo an danje, yo pa pè siprime lavi moun, yo pa pè touye moun pou yo rive reyisi jwenn Stardens. Y ap chèche Stardens, men pandan se tan y ap chèche l la, nenpòt moun yo jwenn sou wout yo, depi yo mande w enfòmasyon de Stardens, pou yo menm, genlè yo konnen moun yo konnen se pale yo p ap pale, depi w pa pale, yo tou vide bal sou ou, nou kapab wè kòman li sot touye yon demwazèl la, poutèt demwazèl la di li pa konn anyen, ebyen G-Max te di tout nèg li yo ki ansanm avè l yo te di tiye manzè, ebyen nou kapab wè kòman yo te vide bal sou demwazèl la, yo touye l. Èske sa k ap pase a la se yon bon bagay? Èske Stardens sipoze chèche yon fason pou l aranje sa k ap fèt la? Kòm pou le moman la nou wè se bagay damou l ap regle e nou kapab wè la madanm G-Max kòmanse damou Stardens tou. Toujou rete pozitif pou nou wè kisa k pral pase nan Dandi a paske Dandi a gen bagay ladan l. Pou ou menm ki poko konn gade feyton an, rele Dandi e w ap jwenn li sou chanèl Stardens Plendeng Plendeng nan epi w ap toujou jwenn analiz la sou chanèl Willy Prod la. Pa bliye abòne a chanèl Willy Prod la pou nou kapab rive pi lwen. Se konsa ou kapab ede nou, se sèl fason sa. Abòne a chanèl la, pataje l avèk fanmi w, zanmi w. E nou gen lòt bagay k ap vini, nou p ap sèlman rete nan analiz la, jan w ap swiv la. Nou kòmanse vini avèk kèk ti feyton tou. Ebyen, si w ta renmen travay la ale pi lwen, si w ta renmen nou vin avèk plis bagay pou ou, abòne, pataje, epi fè videyo yo rive pi lwen. Se sèl sa m te kapab mande nou guys, sipòte nou. Nou kapab wè m gen yon ti bout seri m ap mete sou chanèl la ki rele Bon Gongon e li gen anpil bèl ti bout bagay ki pou fè nou ri, k ap retire strès epi pou nou enjoy nou paske nou konnen anpil fwa yon moun ou ka strese ou jwenn yon videyo epi li ede w retire strès lakay ou. Ok guys, se konsa jan mwen esplike nou an bagay yo ap pase la nan Dandi a si nou ta renmen wè, m envite nou al sou chanèl Stardens Plenden Plenden nan n ap jwenn tout bagay. Se tout sa m te pote pou nou n ap wè nan yon lòt videyo.